Avan m kòmanse, m ap salye tout pèp ayisyen an jeneral. Avan m kòmanse, sa m pral di a, m gentan konnen gen nan nou ki pral resevwa l byen, e konsa tou gen nan nou ki pral resevwa l mal. Pou m byen di nou, yon manman ak yon papa fè pitit, se pou do l ka repoze. Sa m vle di pa la, daprè refleksyon ke mwen fè, DJ Tony Mix reprezante papa tout DJ an Ayiti, men domaj, do l pa repoze. Li pa jwi jan l ta sipoze jwi. Li pa jwenn love jan l ta sipoze jwenn love. Sa di, an Ayiti, sa vrèman di. Lè m ap imajine m, si nou pa fè yon chèn pou nou mete tèt nou ansanm, franchman sa ap vrèman di pou Ayiti demen. Li lè li tan pou nou admèt ak moun ki mete domèn nan an valè. Li lè li tan pou nou aprann ba li love, lanmou, respè li merite. Li lè li tan. E mwen menm Junior Haiti, m ap kòmanse ak tèt mwen dabò. Mwen pran desizyon pou mwen bay DJ Tony Mix love, lanmou ak tout respè li merite. Ann chase mantalite jalouzi, ann chache mantalite lanmou pou n kapab ini nou pou demen pou n ka gen yon bon avni. Pou n kouri dèyè tout sa ki pa bon nan mitan nou. Pou m byen di nou, se pou nou yonn byen kenbe men lòt, pou nou etire jalouzi, pou nou etire gwo kè anbisyon, pou nou etire ipokrit karesan, pou nou etire tout vye bagay nou konnen ki pa bon pou nou lakay. Aprè, pou nou mete tout bon bagay ki bon pou lakay, tankou lanmou, lajwa, lapè, tèt ansanm, kè kontan, dousè, afeksyon. Pou n ap byen viv, pou kè nou kontan, pou n ap jwi, pou n santi nou n ap viv nan lòt mond. E de menm pou atis yo, lè y ap fè yon bagay pou nou, y ap fè l avèk yon bon kè kontan. Kit li ta yon komedyen oubyen yon komedyèn, kit li ta yon chantè konpa oubyen yon rapè, se pou nou toujou admèt ak efò yo, se pou nou toujou ba yo lanmou paske yo merite l. An Ayiti, vrèman, yo pa bay okenn ankadreman. Men si mwen ba yo valè yo, ou ba yo valè yo, l ap vrèman bon pou yo. E se pa sèlman pou yo, se pou nou tout Ayisyen an jeneral. Aprann ankadre kilti lakay nou avan ke nou al ankadre kilti aletranje. Mèsi a tout moun ki pral tande mesaj sa. Se Junior Haiti, mwen renmen nou. E pa bliye pataje. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Mèsi.